nou ap derape ak enfòmasyon yo. Nou konnen jisteman, il y a quelques heures aprè ke desizyon prezidan Jovenel te pran pou ke li te solisite, pou li te mande èd, ebyen èd, nou ka di teknik bò kote OEA, ebyen nan moman ke n ap pale la a, sa ki fè anpil machwè gonfle bò kote opozisyon politik la, si nou kwè André Michel ki tou pwofite okazyon an pou li mande ankò yon fwa tranzisyon e sa fè ke li menm e y a ankò e madam Edmonde Supplice Beauzile ki estomake, ki bon, ki boude, ki fache difè ke l aprann OEA pral gen posiblite pou yo ta kapab bay èd teknik yo a Leta ayisyen nan kad dosye ensekirite a. E ankò yon fwa nou konnen jisteman polisye yo menm ki mobilize nan moman ke n ap pale la a, e nenpòt kèl moman, nenpòt kèl minit, ou kapab tande la a, Vilaj de Dye li anvayi, pa, e se pa di kote de Leta, e pa sèlman di kote de lapolis de manyè ofisyèl, men genyen jisteman polisye yo de fason izole, gen popilasyon, e presizeman popilasyon Kafou Waz la, e anpil moun nan twazyèm sikonskripsyon an, ki boude, ki estomake, e ki ap tann yon modòd la a, pou yo ta kapab anvayi vilaj. E de lotre kote, nou konnen mesye bandi yo, yo menm, yo, malgre sa, yo pa deside bese lè bra, malgre sa, yo kontinye jisteman ap rete sou espas sa anba a, n ap pale w de espas Vilaj de Dye, e yo kontinye jisteman ap prepare yo, mete pyèj, e nou konnen mesye yo, metòd fouye twou, e mete pyèj pou cha blende yo, pou polisye yo, ebyen yo toujou ap prepare yo, men nou kapab di, e nan kad dosye sila, ebyen nou kapab di, genyen ansyen premye minis Laurent Lamothe, ki denonse yon kanpay dentoksikasyon ki ap fèt sou non l la, e nou konnen gen yon videyo k ap fè aktyalite la, kote ke yo pase, ebyen, yon ansyen videyo Anel Belizaire te fè lòske l te deyò, e n ap raple w sa gen plizyè ane, e kote ke yo fè w konprann ke se Laurent Lamothe, ansyen PM nan, e sou prezidans Martelly a, ki te kòmande zam. Men n ap fè w konprann ke dosye sa a ke anpil moun nan opozisyon an itilize pou kapab fè batay politik, kote ke yo akize Laurent Lamothe, men nou konnen efektivman te genyen jisteman kòmand ki te fèt sou ansyen primati, sou ansyen PM Lamothe, kote ke te gen zam ki te kòmande efektivman pou te bay a inite espesyalize yo, men nou wè la, anpil, ebyen, de moun nan opozisyon an ki itilize sa pou fè yon kanpay dentoksikasyon kont, ebyen, jisteman, PM Lamothe. Nou pa konn, men gen PM Lamothe tou ki demanti enfòmasyon sila, men nou pa kapab jis di wi ni si non, ni di wi, ni di non, se vre, se pa vre, men nou konnen malgre, ebyen, malerezman, trajedi ki rive polisye yo, anpil moun nan opozisyon an itilize sa pou kapab fè batay politik. Si nou kwè André Michel, ki pwofite sitiyasyon an e ki t al rann li nan lopital Bernard Meuze pou l t al vizite polisye yo, men nan kad vizit sa tou, gen anpil lòt bagay ki ta akonpanye l, asavwa objektif politik. Donk, efektivman, nou konnen nan kad, nou konnen nou ap elabore pou nou, medam, mesye, oditè sou N ap Fè Bon TV, ebyen nan kad demach prezidan Jovenel, demand ke l te fè a OEA pou ke yo ta kapab jwenn sipò teknik, ebyen enstans OEA, asavwa pou te kapab jisteman ede lapolis la, pou yo te kapab jisteman mete sekirite nan peyi a, pou yo te kapab jisteman fè preparatif pou eleksyon y ap pale a, pou l te kapab yon reyalite. Men nou konnen jisteman, OEA, gen anpil moun ki prefere aske se ta bò kote, ebyen, Larisi pou ke prezidan Jovenel ta aksepte resevwa èd Larisi. Men anpil machwè gonfle bò kote opozisyon an jiskaprezan, Edmonde Supplice Beauzile li menm ki pran a kontrepye desizyon sila, ebyen li menm ki fè konprann ke ebyen tout sa yo sa pa abouti a anyen, se nou wè se tranzisyon y ap mande, e menm jan nou te wè la, prezidan, ansyen prezidan Aristide nan diskou li, sikonstans li, kote ke l te gen yon, ebyen, seremoni de remiz de diplòm li t ap fè avèk yon pwomosyon etidyan an medsin, ebyen, kote ke l te pale de tranzisyon, sali piblik, e nou wè la, ebyen, batay pou ke mesye yo vin abouti avèk yon tranzisyon, li kontinye fèt malgre trajedi, malgre sa ki rive konfrè polisye nou yo, ebyen, moun ki jisteman rele tèt yo opozisyon, yo pa janm sispann goumen pou ke yo abouti a objektif yo, ki se tranzisyon, e si nou kwè, ebyen, André Michel, e Edmonde Supplice Beauzile, e menm ansyen prezidan repiblik la, Jean Bertrand Aristide, alòske l t ap òganize yon seremoni de remiz de diplòm a, jisteman, kote ke l t ap pale de tranzisyon, kote ke l t ap pale de non. operasyon sali piblik, si nou kwè mo de pas sa, mo dòd sa, nou konn tande anpil militan ap pale nan lari a lòske y ap efektye dè mouvman de manifestasyon. Vwala. E kenbe liy nan, Lionel, evidaman, nou pral pran Pradel a lenstan menm. E.